bezwen gen anpil fanm nan moman la. Sa k pou lave tenis, sa k pou lave rad mwen, sa k pou fè manje, sa k pou pase, m bezwen anpil fanm. Yo di m gon ti granmoun ki rele Sifwano la, m ba l nan tchouway, epi l ban m yon priyè pou m ka fè sa, m ka jere ti bagay sa. Epi baw! Ou konprann? M ap lage l nan mouda l. Fò. M ap li Labib. Granmoun. Oh! Vini! Vini! Chita la, m p ap chita pre avè w non. Non, mwen, ki ka ka chita pre m deyò? M pa menm di w. Bagay ki gen la, ou konn nèg toujou ap li Labib. Nèg toujou ap li Labib paske la gen pawòl. Wi. Pawòl Jezi Kris. Wi. Menm Salomon. Salomon te gen yon pil fanm, se nan sa l te jwenn pawòl yo. Anndan sa. Bon m di w yon bagay. M pa kouzen a Salomon. M pa frè l non. Men w vle menm pitit, ou vle pitit. Nòmalman. Anben pa gen pwoblèm. Sa w vle la? Monchè, m nan lari a la. Wè zong sa yo la? Yo fin chire. Yes. Sa yo dekale, e lan men moun k ap ban m manje. Yo chich, yo pede dekale. Pase yo pa ban m manje a. Moun chich ban w manje. Yo dekale sa yo. Epi, lè m ap lave, m pede blese. M bezwen yon fanm la pou fè yon ti manje pou mwen. Youn pou lave, youn pou pase. Non, w ap jwenn li. Epi, w ap ban m yon priyè? Non, m pral ba w priyè. A, yo di m, gon nèg ki di m pou bay priyè. Mwen, priyè m pral ba ou yo. Se bagay ke si y ap fè, tout fanm yo pral batay pou ou. Langèt, m pa ta renmen, m pa ta renmen yo batay. Tande, premye priyè. Piga w janm sere madanm ou lajan. 1. Kenbe l wi. Sa fè 1. Dezyèm nan, piga w janm nan diskisyon pou nenpòt ti bagay. Twazyèm nan, epi lè w wè ke ou genyen yon kòb, ou travay, toujou ba l lajan. Enben, lè m fè tout bagay sa yo la tou, fò l ban m chat la wi. Non, bon mezanmi, kounye a la, bagay sa bon, ou p ap menm bezwen mande l. Ba yo pa legliz non. Li p ap menm bezwen, ou p ap menm bezwen mande l sèlman, li p ap di w makanson anyen. Epi tou, gon bagay ankò, respekte fanm. Telefòn ou, wè telefòn ou, depi w wè telefòn nan men l, pa met kle w sou telefòn. Depi w wè telefòn ou nan men fanm nan, se kite l nan men l. Ki kle, ki ande kle? Non, ou konnen nèg yo kon gon kòd y ap met sou telefòn, bagay pou fanm pa wè mesaj yo, bagay sa yo, ou konnen. Epi, kounye a wè, lè m lage w nan lari a, gade, kounye a ou pral tankou wa Salomon. Gade, ou pral tankou fè tankou pipi. Lafimen, lafimen, lafimen. Epi, gwosè nèg tankou mesye, bon mwen menm si m te gen. Bon menm si m te gen bèf toujou. Kon fon ti kanpe mò. Fon ti kanpe. Tonnè krizit yo, son non gon bon vay bèf. Bon non, bon wap. E wè lè fanm ap bon yo la, prefere w bon youn nan kouzin ou yo. Bon mwen menm tonnè krizit bòt yo m gon pitit map ba ou pase m bezwen ras mwen. Mesye tout ti fanm yo e sou misye yo rete men nèg la pa gen kòb li pa gen machin kòman yo di nèg andeyò dyab pi kay kèk priyè misye gen non menn mesye m son nèg te gon patnè ki te sot an pwovens bò lakay la misye te gen ti mouchwa menn li tap plede plede pran fanm plede pran fanm dèfwa granmoun yo konn ba yo gwo priyè epi kay kèk priyè misye gen non menn se misye misye lote l lote ti fanm yo wi menn men sa map fè ou wè m pap rete non. M pral pran pawòl nan bouch misye menn, map bat vant li menn poum fèl banm sekrè a menn. Ase fòm gen fanm tou monchè oh. Ou te konn fè zòn sa tou? Mwen menm, ou konn, mwen, ou konnen mwen m pa gen street mwen, ou konnen m fè tout street yo mwen, m tout kote baz, sa k genyen menm frè. Nou nan zòn sa la, ou konnen nou bagay serye. Ah, ou konnen men, nèg ap, yo, men, ou konnen m solo men, nèg ap chèche ti fanm, yo, an palan papa, apa, yo, ah m tande papa men, tout ti fanm yo nan blòk la, e sou yo rete men, ou pa kite yon ti grenn mwen. Ebyen gen lajan tou wi frè. Ah ou menm, ou pa gen kòb, ou pa mòtò, pa. Yo! Nèg la pran lavi yo di w wi. Ah, men sa m t ap di a. Ou genlè gen priyè. Nèg la pran lavi yo di w wi patnè men. Non, m pa konprann sa menn. Ou pa ka. Non. Pa ka pase w pran tout ti fanm e loto lote wi menn. M jèn jan tou, pa fè sa. Talè a m kwaze ti. Wè yon bèl prestos tankou m pa t renmen nou, m pa t kote m pa t renmen nou. Bay kaka non. Talè a m kwaze Kati menn. Ti manzè m ap pale avè l bagay sa yo. Oh, m tande oh m gentan renmen a Bigo. Sa yo menm. Renmen tèt syèl. Tèt syèl. Epi tou papa. Jan pou ta renmn fanm yo la papa menn. Fò w priye papa menn. Fò pa priyè w pa sòti nan bouch ou pou rive la w non. Fò l depase l. Fò gen fò priyè menn. Bagay granmoun wap pale la. E sa ale wè kèk youn yon granmoun ba ou la sa k fè wap plede lote fanm. Monchè! M ta voye w kote yon granmoun la. Men si m voye w kote l, pa di se mwen menm ki voye w. Misye ap fè m gen fanm tou. Ah, baton chokola. Fanm ba, e menm jan avè w. Bon, m ta renmen depase w, pase mwen fò m depase w. Non mwen, ou depase m? Depase w. Gèt, mwen anraje nèt. Ebyen baz, bon m di w bagay. Gon ti granmoun ki rele Sifwano baz. M tande pale de misye. Monchè, misye tou. On ti granmoun djòl fòy. Pa bay dan nan djòl li menm. Fòy fòy. Fòy. Men w al visye fò. Si l visye, bon si w pa nan yon ti sirèt menm, ou bon ti bonbon, l ap fout ou priyè. M ap pran nanm li. Rapid. M ap fè sa monchè, m ap fè sa. Monchè, men sa k pase, m p ap rete non frè. M p ap kenbe w tou non men. Pase ou konnen, fò m gentan m al jwenn ti ka. Yeah, fò w al jere. Ah yeah, ba, ba, Kounya la w pa gen djòl pou fè lanmou a fanm. Lè m kouche yon kote men, youn nan boul kann, youn nan kann, youn nan. Nan tout kò. Tout kò siwo, e men pa gen pwoblèm. M p ap rete tou non. Oh, mezanmi! Sa ap fèt la pè a. Gade, m ap li yon vèsè la paske m pa janm se yon moun, m toujou ap li bib. E gwo bagay m ap fè la wi. A m wè sa, ou tou renmen ti sòm ou. Wi ti sòm mwen, ou konnen lè m pral dòmi, kèk fwa depi w dòmi san priye, Satan tou vin goumen avè w. Wi m tande yo di sa, vin peze w tout bagay. Vin peze w. Monchè pè a menn, sa w konnen menn, m pa vin pou tout pale anpil sa. Anben pandan w ap pale a m fèmen bib la, se pa pawòl bib w ap pale a. Non, e pa pawòl bib. Anben pa gen danje. M pa vin pou tout literati sa. Anben fè rapid non. Monchè menn, ou konnen nèg jenn ti gason nèg ap leve nan blòk la. Men, gon patnè k rele Bigo. Bigo, Bigo, Bigo. Li wo, li, misye gen gran tay. Non, sa frape m wi, m sispèk. Pè a, fò m di w, pè a, misye fè yon bagay, pè a, m pa renmen pè a. Misye, pè a, si e te ou ki te ti jèn gason nan zòn nan, ou pa t ap asepte sa tou nan epòk pa w la, pè a. Misye lote denyè ti fanm ki nan zòn nan, pè a, misye pa kite yon grenn ti fanm non, menn. Non, mezanmi, men nèg sa, mezanmi, lè m ap gad wotè w. Ou son timoun, depi ou ti ras ou ye. Pa timoun monchè pè a ou wè map pise nan kabann pè. Bon nèg la on gwo gwo nèg li ye nèg sa men wotèl tout moun bezwen gwo ras zebi yo nèg la gwo nèg. Mwen pa wo tou. Ki kote ou ye sa? Bon ti flegim tankou w. A pè a pa gen sa nan lanmou pè a. E misye genlè misye m pa konnen pè a misye m pa konn sa misye gen sou li pè a. Kounya ou nyòlòm ou bezwen bagay pou gen fanm. Kounya la map pale a misye avan e kounya la misye di m konsa. Son ti granmoun. Li di m pa di si, ban m vin sou dwat. Li di m Pale klè. Li di m pa di si se li ki voye m. Li di m e ou k ba l on priyè. Si ki fè l chaje fanm konsa. Anben pa gen danje ti pitit mwen. Si se priyè mwen m bay, m pa bay priyè pou fanm. Alò li menm Bondye ka ba li don li. A pa pè a pa gen don. Pè a pa gen don. Pè a ou pa vin di m don pè a pa gen don. Mwen tout bagay ke m ba li se labib. M moutre nèg la labib. Kote pou l al priye pou li dòmi pou leve. A pè a. Pa gen danje. Bon kounye a la mwen menm. Priyè pou m gen fanm wi m di w. Non priyè. Tankou yon bagay pou m resite wi. Ki bagay labib la? Non priyè, priyè pou gen fanm nan sa ka ba ou l tou wi. Pè a pase m nan jwèt kounye a. Pè a ou genlè pa tande. Priyè pou m gen fanm. Anben pa gen danje. Pri sa menm ka ba w fanm. Pou m trennen fanm dèyè m. Sa ka trennen ou ka trennen fanm dèyè w wi sa la. Wè m ap li nan sòm premye, nan sòm, nan sòm sa bon, sòm sa. Wè, nan sòm sa. Pè antouka kòm ou di m ap eseye men m pa kwè nan, ou pa ka di m bezwen priyè pou ap ou fè pib la. Kòm mwen menm je m kòmanse pa bon, ou se ti jèn gason ou konn li. Ou wè sa sòm 100 di? Sòm 100. Enhen. I di w, i di w, sa l di w, i di w pouse vè Letènèl dè kri de jwa. Sa vle di mwen menm k ap pouse dè kri de jwa. Wi, ou pral gen anpil fanm. Bon m poko gen tou. Non monchè depi w pouse vè Letènèl dè kri de jwa gade w chaje fanm. Ou di sòm 100. Wi sòm 100. I di w pouse. Sa vle di depi m kwaze yon fanm. Ou di, depi w kote yon fanm di pouse vè Letènèl dè kri de jwa. Sòm 100. Wi. M bon. Ou deja gen fanm. Degaje w. Sòm 100. Wi. tankou. Depi ou rive kot fi an. Bonswa ti cheri, sòm 100, pou se Letènèl des cris de joie epi m gen fanm nan. Wi, ou di, apre gon lòt ti mo k ap di, ou di poussez l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Bon. Ale di se pou abitan nan tè a. Non, e mwen ki pou pouse kri a, e mwen ki bezwen fanm nan. Ok, ou pral pouse kri a. Poussez l'Éternel des cris de joie. Men pa gen cho non pè a. Respè. Epi ale. Pè a mèsi wi menn. E ki dwa w vin peye m? M pa bay bagay la gratis non. Monchè vin peye m lapriyè tande frè. Ou ka pa jwenn fanm nan wi. An bon ok pa gen pwoblèm. Adye Bondye wi kounya la m ba l labib kounya l bezwen kòb pou l al. W ap gentan konn moun.